Mes frères et sœurs, amis fidèles dans le Seigneur, la paix et grâce de Dieu avec nous. Kòman nou ye? Mwen konnen bagay yo pa fin twò byen pou nou. Mwen espere ke Bondye li menm nan amou l kapab fè de travay nan lavi nou. Sitou pou chak grenn youtubè parèy mwen. Se yon plezi pou mwen pou m kapab pote yon sipèb videyo pou ou. E lè n ap gade atravè YouTube lan, nou wè gen chanèl ki gen 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa, 9 mwa, ata 1 an, yo lage videyo yo pa ka menm fè menm 500 view. 500 view sou YouTube. Petèt, gen kèk prensip yo pa aplike, gen kèk chema yo pa aplike, se rezon ki pèmèt yo pa ka fè view sou YouTube. Nou pa vin pale w de abòne, paske w ap gade, w ap wè chanèl nou an, nou apèn gen 600 abòne, men w ap gade nou gen de videyo ki pase a 2000 view, a 1800, 1700 view, pandan nou poko gen menm gen 1000 abòne. Sa vle di se taktik sa yo nou vin moutre w jodi an, kèk prensip, si w aplike yo, w ap kapab fè view. E nou gen plizyè videyo nou pral prezante w. Nou konn sou chanèl sa, nou pa fè tito. Nou pa fè tito, men nou plis baze sou levanjil. Men Jezi Kris di disip yo, mwen ban nou gratis, pou nou menm pou n al bay gratis. Se rezon pou lakèl ki fè mwen pral fè videyo sa, pou m eksplike nou kèlke taktik pou nou anplwaye, konsa n ap kapab fè view sou videyo nou yo. Nou pral pran ti poz lejèman, n ap retounen pou n kapab ba w eksplikasyon. Nou retounen, nou retounen ankò pou ou menm ki pa t dekonekte, ki t ap swiv kisa nou pwal pote pou ou. Ebyen, videyo an jodi a nou pwal eksplike ou kèlke prensip pou aplike nan domèn YouTube lan pou kapab fè views sou videyo. Gen plizyè aspè pou yon moun anplwaye sou YouTube pou kapab fè views. Gen anpil moun ki panse fè siksè oubyen fè anpil abòne, fè views sou YouTube se yon bagay ki fasil oubyen se leve yon bon maten, kreye yon chanèl YouTube epi yo pwal fè views. Non! Poukisa nou di w non? Sonje, lè w fenk antre ou poko gen yon monopòl, ou poko gen yon kantite popilarite dèyè do w, l ap difisil lè w lage yon videyo pou w ka fè 100, 200 views sou li. Men, gen kèk taktik, lòske ou anplwaye yo nan videyo YouTube, pwal pèmèt plis moun wè videyo yo. YouTube an li menm menm pral pataje videyo sa bay lòt moun ki pa menm abòne avè w. Moun YouTube pral refere videyo an, sa ka rive moun nan gade videyo a li pa abòne avè w. Se sak fè m di w nou pa vin pale w de siksè abòne non, nou vin pale w de siksè views. Paske mwen anpil nan nou lage videyo ki gen 5, 6 mwa, nou pa ka menm fè 200 views sou li. Defwa videyo an bèl, li gen anpil leson ladan. Men se jan prezantasyon videyo an fèt lan ki koz nou pa ka fè views sou li. Ebyen jodi an nou vin avèk kèlke sekrè pou ou. Nou pral vin ba w 5 prensip, depi w aplike 5 prensip sa yo, m garanti w, w ap kapab fè le mye. M pa di w pral fè 1 milyon de view, 500 milyon de view, men depi w aplike metòd sa yo ke nou pral ba ou la, w ap kapab fè view sou videyo. Premye metòd nou pral ba w, antanke youtubè, si w vle fè views, vle fè siksè sou YouTube, lòske w ap poste yon videyo, lòske w ap poste yon videyo, sa w gen pou fè, premyeman sa ki bezwen sòti nan videyo an, se tit videyo a. Ou dwe bay videyo a yon tit ki atiran. Depi moun nan wè tit videyo a sèlman, menm si l pap gade videyo a, fòk li klike sou li. Tit videyo a, fòk li yon tit ki atiran. Fòk li yon tit ki eksitan. Ki pral pèmèt moun nan klike sou videyo a menm si l pap gade l. Dezyèm bagay ki pral pèmèt ou fè views sou YouTube ankò, se minyati videyo. Gen moun jiska prezan ki youtubè ki pa konn sa k rele minyati videyo. Petèt gen sa ki konnen e ki pa ka fè yon minyati pou yon chanèl YouTube. Minyati videyo an, se youn ki gentan eksplike de kisa videyo an pral pale. Sa vle di, lè w gen yon bèl tit, epi ou gen yon bèl minyati, m garanti w, videyo sa ap kòmanse fè view sou YouTube. Twazyèm bagay ki pral pèmèt ou fè views sou YouTube ankò, se sa k rele tag. Tag nan videyo. Sa k rele tag nan videyo. Se twazyèm bagay ki pral pèmèt ou fè views nan videyo lòske ou gen bon tag. Kisa tag la ye? Tag la, nan yon lòt videyo n ap fè l pou nou eksplike w kisa tag la ye nan videyo. Kisa tag la ye? Katriyèm prensip ou bezwen aplike pou fè views sou YouTube se deskripsyon videyo. Se deskripsyon videyo a. Deskripsyon videyo a gen moun avan y al gade videyo a, se nan deskripsyon an y ale pou y al wè kisa videyo a di. M swiv anpil chanèl YouTube, m wè gen anpil moun ki pa mete sa k rele deskripsyon nan videyo. Yo annik di, abòne avèk chanèl sa ou p ap regrèt. Sa a se yon deskripsyon? Non, pou YouTube, chanèl sa pa reprezante anyen e l pap voye videyo ou yo bay lòt moun pou yo gade. Fòk ou gen yon bèl deskripsyon ki atire YouTube epi anndan deskripsyon an ki eksplike tout sa videyo an pral pale de li. La a, YouTube an li menm gentan wè bay ki moun li kapab refere videyo sa. Nou pale w de tit videyo an, nou pale w de minyati videyo an, nou pale w de tag nan videyo e nou pale w de deskripsyon videyo. Senkyèm prensip ou bezwen aplike si w vle fè anpil view sou YouTube, ou bezwen aprann pataje videyo yo nan gwoup. Ou bezwen pataje videyo sou kèlkeswa rezo sosyo ke l ye an. Gwoup WhatsApp, gwoup Facebook, gwoup Messenger, gwoup Twitter, kèlkeswa gwoup ke l ye an, pa pè pataje videyo. Se youn nan mwayen k ap ede w fè anpil views sou YouTube. E nou swete 5 ti konsèy sa yo nou te ba ou an, ke ou aplike yo, epi w ap wè w ap fè siksè. Se gras sa yo ki pèmèt nou menm sou yon videyo nou kapab gen 2000 view pandan nou poko menm gen 1000 abòne. Mwen swete ke ou pran sa an chaj epi rete nou gen nou pral pote lòt videyo pou ou ankò pou nou kapab montre ou kòman pou mete tag nan videyo an e kòman pou fè yon bèl minyati pou kapab fè anpil views. Sa se premye pati an, n ap vin avèk dezyèm pati an pou ou ki pa tèlman long. E nou gen yon lòt aplikasyon nou pral pote pou ou ki pèmèt ou bay tèt ou an ou menm menm views ladan. Ok? Abòne, like, pataje. Se youn nan mwayen ou kapab ede nou pou nou kontinye chèche pou ou.